Hello hello mes amours kòman nou ye pa bliye nou sou chanèl Biverly de l'or du buisson e byenvini sou chanèl la mwen kontan retrouve nou nan videyo sa ou menm kap gadem pou la premyè fra ou poko abòne avèk chanèl la map envitew klike anba videyo an sou ti bouton wouj ki di s'abonner a e aktive ti klòch notifikasyon an pou nou kapab konnen a chak fwa mwen lage yon nouvo videyo. Videyo mwen pote pou nou jodi an, se kote ke zanmi Fednaelle François yo ap trèt li, kote ke yo pran voice li voye sou gwoup WhatsApp, yo pote bay Jenny Queen an pakèt lòbèy, an pakèt bagay. E Lion, ki se mari Fednaelle François te di, li menm si l pat dèyè Fednaelle François, yo tap gentan tiye l deja. Avan menm nou antre nan videyo a, pa bliye like, pataje, kòmante. Ebyen nap li pòs Lion te ekri a. Li di, Humm, m pap ba ou manti Demi XTV, m pa vrèman gen tan pou m te antre sou gwoup la. Ebyen jodi a mwen resi fon tcheke epi m wè dega sa ki fèt la. Donk m tèlman sezi, monchè si fan yo pat konn ede Fed priye e ak si m pa kanpe djanm nan do Fed nan ebyen yo tap bal pwazon deja. Paske Fed chaje trèt nan mitan l e yo tap mache sou li pou yo bat li men yo konn tanperaman m donk yo konnen m pa jwe ebyen yo pè avanse sou li men yap dèyè jete l nan yon lòt sans ebyen kè m fè m mal pou yo paske fòk yo ta jete m avan e jete lyon an pa fasil paske sa pa ekri kote l dwe ekri a. E rasin lyon an pa piti. Humm, ebyen se konsa lyon te fè gwo deklarasyon sa. E li te di, pou yo jete Fedna, sa pap fasil. E li menm li kanpe dèyè Fedna djanm, e rasin li pa piti. Sa vle di, nenpòt jan yo ta fè, yo pap ka jwenn lyon. Ebyen, se konsa, mes amours, lyon tap pale, lyon tap mete nan kò trèt yo, li tap di pou Fedna pa fè zanmi ankò, paske pa gen zanmi. E Fednaelle François, li renmen moun li menm, li konnen gen zanmi e poutan pa gen zanmi. Ebyen se konsa Lion te fè ti tèt pòs sa, mes amours, nou konnen kote bagay lan ye, fòk m al chèche l pou m kapab pote pou nou. E si Fedna te konnen kisa ki genyen nan zanmi, li tap poze l, paske zanmi pa vrèman gen zanmi, paske tout zanmi se trèt yo ye.